Achte 10 goud sik mwen menm. Vin kounya e papa. M ap vini monchè. Yo, sa w fè m la? Sa m fè w la menm? M fè w achte 10 goud sik men, sik lan pa menm dous non menn. Kòman sik lan pa dous la menm? Pou m mete l nan yon dlo, bagay la pa menm ka sikre dlo a non menn. Ebyen ban m al moutre w kote m te achte l la. Gad Ann ale tande papa menn. Ou konnen m pral pèdi 10 goud mwen an. Ann ale frè. Yo! E w k vann vye tenten sik lan menn? Vye tenten sik mesye. M voye nèg la achte yon sik nan men w, sik lan pa menm dous non menn. M met sik lan nan yon dlo, li pa ka menm sikre dlo a non menn. Alè, nan yon gwo gode dlo al mete. Ki gwo gode dlo ou met bagay la menn? Mesye konsa l ye menm, menm sèl li yo pa sale non. Mesye ann ale m wè nan ki dlo nou met sik la papa. W ap remèt mwen 10 goud mwen papa. Pa gen pwoblèm, ann ale m wè nan ki dlo nou met sik la. Ann ale, ann ale, nèg so gen mòd vann vye bagay, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, M ap pase deyò. Wa di e tè l met nan bagay la wi. Ki dlo a ye mesye? Oh shit! Tout dlo sa? Tout dlo sa pou kisa? Tout dlo sa pou 10 goud sik? Oh oh! Ah wap vòlè monchè, si gen leta nan peyi a Epi tou sa k tiye m nan baz, misye pa de bouskilad li pa ban mwen anvan m rive dèyè a Jan m wè misye ap bat ou nan wout la la menn, m panse yon ti tak dlo wi papa. Wap souse ti dlo. Ah wi mèt souse l papa.